Ann fè yon ti tripotay. Carel, ou te gen Blondedy. E Blondedy nan show la. Oh, ekip la frape fò semèn sa menn. Carel te gen Blondedy, li te gen Kadilak, li te gen Felicia, Wilfried te gen Florence. Gade, Oh my Lord. Kòm gen rimè k ap sikile ki ta fè konnen li avè D-Perfect, ou pa t mande l si l toujou marye, èske l toujou ak mari l la, kisa l te di w nan sans sa? Vwala. E m pa t poze l kesyon an dirèk, men se yon moun ap swiv entèvyou a, tout repons yo nan entèvyou a. Pa egzanp, lè Blondedy di, li menm ki di ke mizik sa a ke l fè a pèmèt li retwouve lanmou. Sa w di m la? Listen, ban m eksplike w. Mwen menm, mwen menm, mwen menm e fanm m ye, ban m di w. Mwen menm, lè, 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 lè. Ki te fin pale, tande. Ale, ale, ale. Mwen m pase pa, m la, m santi m cho, men. Li di ke mizik sa pèmèt li retwouve lanmou. Epi apre sa, li di ankò, e paske m di l konsa ke, ok, pa gen pwoblèm, ou kreye buzz avèk D-Perfect, se byen, men mizik la soti, men m wè D-Perfect toujou la. Epi l di, sanble l ap toujou la vre. Alzo! Tande, entèvyou a. Listen. Gade, tande, poko, tande, tande, tande. Al sou Instagram Haiti Biographie an Wilfried, w ap jwenn klip la, lage l. Kite Carel, Carel sa l di, li di w sanble D-Perfect ap toujou la vre. Li di l ap poze m kesyon sa, ok. Apre sa, kounye an, gon lòt pati nan entèvyou ankò, n ap pale de kenbe men. Ou wè li menm avèk D-Perfect te ap soti kounye an, yo toujou kenbe men. Epi m di, sanble w renmen ti kenbe men w. Di wi, m renmen ti kenbe men m. So, ankò yon fwa, jan m ap eseye di a, se ke mwen fè entèvyou a, m pa poze l pyès kesyon dirèk, men mwen mennen l yon kote e li menm li te ase ouvèt pou li di m tou sa. Epi ou di mwens lè n ap pale, pa egzanp, m pa mande l si l pa avèk mari l ankò, oubyen si l divòse ou kwakseswa. Men nan fason ke li menm l ap pale pa rapò a ke li pa t janm te konn jwenn moun ki te konn sipòte l la, e nan do l jan ke l te swete l la, eksetera, oubyen jan ke e li menm li grow apart avèk moun ki te nan vi l la, eksetera, sa montre tout bagay. She smart wi Blondedy a. Smart, smart woman. Kite tankou yon fi, rezime sa Blondedy di a pou nou. Wi, Kit pral fè rezime a. Listen, mwen menm, si m wrong, maybe le tan di m te wrong jodi a. But she's in love, she's happy, she feels young, li santi enèji a. Gade, wè la, se sou cloud nine Blondine ap mache, ok? Mwen menm m ap gade entèvyou an, this is, yo, ban m eksplike w. E se pati sa menm mwen mete sou paj Haiti Biographie an, m pran l menm paske m konprann li. As a woman. As a female, mwen konprann li. Ou wè, dabò, gon bagay ke m toujou di, m te fè yon entèvyou a Blondine, m te di sa. Mwen menm avèk Blondine, nou gen menm siy. So, lè l di, e l di sa, li di m s on lyon. Ok? I cannot love in secrecy. M pa ka gen sekrè. Li wè, wè, w ap ajoute nan lòt ke l te bay yo. Listen, ou wè sa k ap rive Blondine nan, li pa ka kache l. Menm lè l ta vle kache l, li pa kapab. Li enposib paske ou ka wè l happy. Èske malchans pou li, wè lè l fin di sa, premye bagay m fè, m al gad Cindy Perfect. M wè se yon vye Virgo. M sorry pou ou Blonde. Swa nou devèn kay moun yo la. M kouri. Si mwen menm m t ap kouri. M p ap ba w manti, m t ap kouri, m t ap kouri, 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 kouri. Paske Leos and Virgos, trust me, m ka konprann li. Sa vle di, She's very happy. Èske Blondine a D-Perfect Kit Kat, daprè sa ou lòt Mwen menm, daprè jan m wè l la, wi. Wi, definitivman wi. Wi, wi. Definitivman. Li pa ka kache l. Yo, ban m di w, se paske, yo, pa respè e pa rapò a sosyete nou an, e jan ke nou wè l bagay nan. Yo, Blondine reminds me of Madonna, Madonna, J-Lo, e de lyon ankò, wi, Madonna, J-Lo. Nan lyon la, nan lyon wa ale. Non, mwen menm, depi yon fi gen menm siy avè mwen, avè m, m swiv ou paske m bezwen wè si sa m konn de mwen yo. Non, men li te evidan. Se te yon bèl ti entèvyou. Very, very nice, very classy. E Carel, mwen felisite w paske ou ba nou zen an san ke w pa chèche zen. Oh non, e pa zen, e pa, non, korije bouch ou. Carel ba w enfòmasyon. Enfòmasyon, wi, wi, wi. Korije bouch ou. Li te enpòtan paske konvèsasyon te tèlman, paske m te ka kontinye pale avè l toujou paske m santi ke li anvi di. Li te anvi pale, wi, se vre. Li te anvi pale. E men fò m di w tou ke nan lè koulis, se ke se D-Perfect ki mennen l nan entèvyou a. M te deja wè sa. Yo te kenbe men. Tande, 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 tande. Sa k ap fèt la non? Ou pa konprann li. Lè m di D-Perfect, ou ka chita nan studio a, wi, D-Perfect di l p ap chita nan studio a. So, misye deplase. Paske petèt si misye te chita nan studio a, li t ap sant atansyon kanmenm pou nou pati nan studio a. Yeah. Premye fwa lè m fè kameramann mwen an al swiv wi ap swiv. Guy, nou pa m pa gen videyo non Guy. Wi ok wi dènye fwa lè m fè al swiv Blondedy a D-Perfect te nan chanm kote manmzèl ye ap dòmi an wi. Men sa Guy se pa bagay pou repete sa e paske yo te baw yo te baw aksè sa e pa bagay pou. Non non Nou te wè li. Li nan videyo a li sòti. Poze poze Wilfried. Oh videyo a sòti? Tande tande tande. Videyo a sòti. Li te nan li nan videyo a. Ok ok. Ok. Se kameramann mwen gade videyo a m gade l menm jan a tout moun. Ok. Sa map di la e pa kameramann nan k di m li non mwen wè l nan videyo. Ok. Listen, mwen menm pou nou fini, mwen menm pèsonèlman, sa m tap gade a etanke on fanm parèy mwen, this is sa son moun ki vrèman happy, ki yow, ou wè la, Blondine gen zèl. Pase pase se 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 she's in heaven and she's happy. Si nou pat konn sa. Se sa map mande, mwen mande Blondedy avèk D-Perfect pou yo antann yo. Kòm entèvyou a tap vin fèt, èske la ak D-Perfect te antann yo pou yo te dakò pou yo fèl piblik? E oubyen se nan entèvyou a D-Perfect pral aprann li fèl piblik paske li pat vle antre nan bagay la? M espere ke yo antann yo. Non men D-Perfect jwe jwèt la wi wi wi. Ou pa wè ou pa wè Instagram D-Perfect? Exactement. D-Perfect fè yon video l'autre jour li chita epi li se ti se ti jou Blondy lap manyen bagay sa yo de tanzantan. D-Perfect M gon enfòmasyon ki enpòtan nou refize m bay enfòmasyon an. Paske mizik la sòti deja e sa map di Kite Wilfried bay enfòmasyon an mezanmi. Mwen gon enfòmasyon ki enpòtan nou refize m bay enfòmasyon an. Wi ale vas-y. Mari Blondedy a gen yon mizik. K ap soti. M pa ba nou blag. Listen, ban m di w. M pa ba nou blag, m ba nou enfòmasyon. Mari Blondedy a. Jou, jou ke, jou ke Blondie fin, Blondie fin fè, jou ke entèvyou Blondine nan soti avèk Carel lan, misye poste sou Facebook, I'm looking for a rebound chick. Oh wow! Misye gon video k ap soti ak yon mizik. Lè l soti na wè kisa yo di ladan l ok. Stay tuned. Carel ann kontinye. Stay tuned. Ann kontinye. Mèsi bokou. Vwala. Ok. Wilfried ban nou enfòmasyon la. Men, men tande, e, waw. Ann kontinye. E pa se, e pa se.